Miami. E ankò, m ap salye Ronald Metellus ki ap gade show a depi Somerville ak tout madanm li. E jodi a se pitit, fèt pitit fi l ki se Rachel Metellus. Happy birthday Rachel. So m panse ke n ap enjoy cake la avèk Rachel e fè kè l kontan, ou konnen timoun. E abiye l byen bèl. M pa konnen, Izarak, ou genlè pako, an non, Izarak. So, m konnen ke Izarak pa ka ret tann pou li pale avèk telespektatè, telespektatris Radyo Tele Boston yo. Izarak, talè m pral pase w kòn nan. Izarak, bonswa Izarak. Bonswa Keplin, kòman w ye? Bon, nou di bonswa a tout moun ki konekte sou show pa w la, ki se Konekte avèk Lakay. Se vrèman yon plezi pou nou avèk ou apremidi an, nan desanm 20, jou ki 20 desanm sa a, e kote 2015 lan vrèman li prale, e n ap avanse avèk yon lòt ane. So, nou vrèman kontan difè ke nou avèk ou, nou di w mèsi difè ke ou rete fidèl, ou konekte. E apremidi an, nou pote anpil, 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 anpil bagay nan djakout nou pou ou ke nou pral pataje avè w. Nou mande ou rete branche e konekte avèk nou. E nou pral ba ou talè, n ap ba ou aprè kèlke minit, yon ti tan, n ap ba w tan pou w ka rele, pou pataje opinyon ou. N ap mande ou, lè ou rele, kenbe l kout, paske nou gen lòt moun tou ki ta renmen fè kèk entèvansyon. So pa pran twòp tan, men w ap gen yon minit lè w rele pou w ka pataje opinyon w, sa w panse de topic nou entwodui aprèmidi an. Keplin, so se yon plezi, kòman wikenn ou te ye? Ah, monchè, wikenn mwen te byen pase, you know, ou konnen, w ap travay di nan Amerika, e pafwa lè w gen ti jou wikenn nan, menm pafwa blan menm pa vle ba w li, so ou oblije fè dilijans pou w gen ti jou wikenn nan pou te ka soti al avèk ti mennaj ou pou al bwè ti fresko. Bon, an Ayiti, m panse ke an Ayiti, channmas ou te prale an Ayiti. E bon, isit, yon bagay, yon lòt bagay. Pafwa ou ka al nan movie, pafwa ou ka al nan yon ti restoran, 200 restoran. Ou konnen, ou konn bagay yo, Isaac. Egzakteman. Ou nan relijyon flannè a. Wè, se vrèman se sa. Nou pase yon ti tan wikenn nou. Wikenn mwen te byen tou. Tout bagay anfòm. Yeah, yeah, m konnen sa. M konnen sa, m konnen, e m ka di l, w al legliz, se yon nèg, antouka, ou pa sèl politisyen, w al legliz, ou priye, ou ede legliz yo, epi ou bay patisipasyon ou nan piyano, si m pa manti. Egzakteman. Maestro. Egzakteman. Tout sa, li travay la. Maestro legliz la. Oh, yeah, yeah, yeah. So, anplis sa tou, m gen yon ti rale, ou konnen, se Konekte avè Lakay, m gen yon ti topic m vle vini avè l. Li pa vrèman topic show a, e m vle vini avèk yon ti bagay, e pafwa ke ou renmen avèk yon moun depi, ou gen 3 zan avè l, epi pou wè nan aprè 3 zan, 4 an, 5 an, pou wè pou moun sa kite avè w, m panse sa vrèman chòk, sa tris. Sa w panse de jèn timoun oubyen yon moun ou te renmen avè l depi 3 zan oubyen 4 an, se pa mwen non sa rive. Epi pou wè aprè 5 an, pou wè bagay yo pa ka mache. Sa w panse de sa? Bon, m panse sa vrèman tris paske ou konnen Keplin, sa ki enpòtan sitou nan relasyon, lè w pase 5 an nan relasyon a yon moun, ou se yon envesman ou fè, yon investment, se kòmsi ou mete lajan, kòmsi m ta di yon lajan ou envesti oubyen yon bagay ou fè. Men nan kesyon de lanmou, li ale pi lwen toujou. Paske aprè 5 an, nou gentan abitye, gon seri de abitid nou gen ansanm, gon seri de petèt pataj nou fè, ou donk nou pale kèk bagay pou fiti nou ansanm, epi demen pou wè petèt nou pral separe, e sitou Keplin, se pa tout moun ki jere separasyon byen. Mwen m pa jere separasyon byen, m vrèman atache nan sans sa. Pou rezon sa, sa fè nou be careful, ou konprann? Paske separasyon pa bon. E apre 5 an, nan yon relasyon kote nou pase yon pakèt tan, yon pakèt bon moman ansanm, petèt move moman tou, men pa gen relasyon ki pafè. Men an menm tan tou, ou fin abitye a moun sa a epi demen pou n ap separe, li vrèman tris. So se sa k fè nou mete, nou ta dwe moun ki nan relasyon, nou ta dwe eseye jere bagay yo, sitou nou pral antre nan nouvèl ane, eseye youn konprann lòt, si nou gen ti pwoblèm nou pale ansanm, an nou pran advice, pran konsèy nan men youn lòt, bay lòt konsèy, pou nou ka jere relasyon nou, paske pa gen anyen k serye vrèman deyò a, si w a yon moun nou ka fè bagay yo mache, fè yo mache. E m panse ke, e m te di yon moun sa, m te di konsa, ah, si m kite avèk yon moun, otomatik, si m te avèk yon moun m pa renmen avè ankò, m pa gen anyen m ap regrèt, e m pa, m bliye si w egziste, e gen moun ki di konsa, oh, se paske m pa t renmen moun nan. M pa panse l konsa, se fason m pase, m gen dwa al panse avèk yon moun m te renmen anpil, epi m kite strès pote m ale, m pa manje, m pa bwè, Ou konnen, an Ayiti gen yon bagay moun yo di konsa, depi je pa bwè, je pa bwè, je pa manje. Sa moun yo konn di. So, ou ka al kite très touye w anvan, anvan sa, lè w ap tou, très ap touye w, lè sa fanm lan pral jwenn yon lòt fi, yon lòt moun li damou, nèg la pral jwenn yon lòt fi li damou. Mesye dam pa kite strès pote n ale nan relationship. Ou te renmen avèk yon moun, m panse ke tankou w di, 5 an avèk yon moun, 5 an se tankou m ta di w lajan w envesti. So si moun nan kite, si nou kite, m panse a zewo retounen. But m konnen, nan lavi fòk gen sa, ou tounen a zewo, ou ka releve ankò. Alò petèt fò nou di sa tou ke gen de kite k bon tou. Gen de kite k bon. Paske lè m di sa, an prensip, non, ba yo gen dè analiz pwofondè. E paske gen de kite k bon, e si yon moun nan relasyon n ap goumen toutan. Nou pa ka jere relasyon an. Se diskisyon toutan, se pa, se de, se de, se pale anpil toutan. Mieux vaut que nou kite relasyon sa a, nou kòmanse a zewo, ke w nan yon relasyon pou w pa janm gen lapè, pou w ap goumen toutan. Alò, gen kèk analiz ki pwofondè ke sa toujou. So, nou ka konpare yon relationship avèk ki gen fighting ladan avèk Ayiti. Paske Ayiti gen, se toutan moun yo ap goumen, opozisyon ap goumen avèk gouvènman, gouvènman ap goumen avèk opozisyon. M panse ke yon ane, yon nouvèl ane pral rantre, li lè li tan pou nèg opozisyon oubyen gouvènman, nèg gouvènman yo sispann goumen antre lòt e defann enterè peyi. Se sa m panse. Ben, jan m wè bagay yo prale la, m pa kwè, m pa kwè gen yon hope pou Ayiti mwen menm. Bon, m panse gen hope, Keplin. M toujou se yon optimist mwen ye. I am very optimistic. M panse gen hope pou Ayiti, du fait ke Ayisyen pou tèt yo pran konsyans. Paske kòm mwen te di deja, m sonje nan laj mwen timoun, m konn reyalize petèt, petèt manman papa m konn gen ti pale. E si m ta prè pou m tande konvèsasyon an, m konn rete m di papa w gen tò. Si m prè, tou prè yo pandan y ap pale, m tande konvèsasyon an e m konn fondamantal sa y ap di a, m ka di l li gen tò. Youn nan pwoblèm Ayisyen genyen nou poko ka jere. Ayisyen depi l sipòte yon moun, menm si moun nan te nan vòl, menm si moun nan t ap bay manti, li p ap janm gen kouray pou l di moun nan antò. Se youn nan bagay pou n kòmanse ka fè. E kòmanse de anndan lakay ou menm, yon bon zanmi w. E Keplin fòk mwen di w, pandan n ap fè show ansanm m gen anpil respè pou ou. Men tout lè fwa m ta reyalize Keplin tonbe nan fè sa k pa bon. E m ap di w sa klèman, le jou ou tonbe nan fè briganday, fè eskandal, fè dezòd, fè bandi nan lari, m ap kanpe w m ap di w Keplin sa reyaksyon bandi w ap fè la a. M p ap apiye w paske moun ki renmen w, ki zanmi w nan, lè w fè bagay ki mal li rale zòrèy ou. Poukisa? Paske li expect ke pou fè bagay ki bon. E tout lè fwa w ap fè bagay ki bon, moun sa a gen yon pou obligasyon, si l zanmi w vre, paske imajine w n ap fè yon show ansanm, lè w al nan lari a w fè yon bagay ki pa bon Keplin, kisa k vin pase? E sa k vin pase kounye a, mwen menm kounye a moun konn wè nou ansanm ap fè show an, mwen vin genyen yon liability. Sa m vle di lè m di liability, yon repitasyon. Yon repitasyon. Moun ap di, oh, nou, kote zanmi w nan ki te konn fè show ansanm avè w la, sa k pase l la, nan kisa l tonbe la? So, pou rezon sa, li enpòtan pou nou pran bagay sa yo an men. E m toujou di sa, m ap di l ankò, nenpòt sa ki fèt ann Ayiti, men sa pou Ayisyen met nan tèt li. Lè w renmen peyi, men sa w met nan tèt ou. Pa yon kesyon de m se Lavalas, m se Preval, oubyen pati Preval, m se PHTK, I mean, kòman, lòt pati politik yo, lòt pati politik yo, men sa pou met nan tèt ou, lè yon bagay rive se pou di, e si l pa bon pou peyi a, pa dakò l. Nou gen yon prensip lakay nou Ayisyen, depi nou sipòte yon moun, menm si l t ap kraze, l t ap brize, nou di baton. E tandike, Ayisyen an se fwò li ye, Ayisyen an se sò li ye, kèlkeswa fason an, depi w wè se yon lòt moun ap maltrete Ayisyen an, ou pa dwe dakò. E mwen menm ke m nan travay, m ap travay, m toujou kwè, m toujou make sure m di Ayisyen an fè djòb ou, fè travay ou, vin alè. Men tout lè fwa y ap maltirize Ayisyen, y ap maltrete l, m p ap janm kanpe, m ap gade, m wè m nan yon travay, y ap maltrete yon Ayisyen, paske se pa mwen y ap maltrete pou m di, a, enben misye pa fè, li pa fè sa pou l fè. Petèt m ka chache konn rezon an. Yeah. M pa di rezon an ka jistifye. Men fòk nou fè sa. So n ap pran poz, n ap retounen talè e pou nou ka kòmanse avèk show nou pou aprè midi an. zansèt yo kase chenn nan pye. An 2004 n ap kase chenn ki nan sèvo. Koutje granpèt papa li sèmante. Anmwe, sa pa pase nan kay la. Ay, mwen grangou paske ou gen chenn nan sèvo. Mizè nan kò m paske ou gen chenn nan sèvo. Tousen Louvèti kanpe, li sèmante, 7 fwa devan so bagy mwen.